M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Pawòl. Non, si w pè. M pa ko ba w pawòl. Non, si w pèmèt, yon segonn sèlman. M pa ko ba w pawòl. Non, m pa pale, non. Vous attendez. E de chantè pale. Moi, en ma qualité de sénateur de la République, mon objectif premier, c'est toujours d'assumer mes responsabilités face à la nation. Sa w di m la? Et je ne suis pas un sénateur pondu. Je suis un sénateur issu d'un parti politique qui a fait son nom et qui se respecte et qui fait en continuité ce qu'on appelle l'analyse des signes des temps quand on veut diriger un État. Je sais que tout se règle, surtout quand on se respecte, au niveau du dialogue. J'ai fait le déplacement pour demander à monsieur Lamothe et à monsieur Martelly. Oubyen ou pa t la? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ou konprann kreyòl oubyen ou pa konprann anyen ditou? E de chantè pale. Non. Fò w konprann, si w fè. Au nom du Sénat ke w t ale, qui vous a donné mandat pou sa? Woy! Woy, m pa t tande sa. Sénateur, je ne suis pas obligé de vous apprendre à lire. E de chantè pale. Je ne suis pas obligé de vous apprendre à lire et je ne suis pas votre médecin d'oreille. Donk, si w pa ka tande, vous allez dehors pour écouter, paske son an soti deyò a tou. Alors, ce que je vais vous dire, moi, j'ai participé à cette rencontre parce que j'estime que jodi a la, premyèman, gen de bagay ki fè m patisipe ladan. De, j'ai pas encore fini, sénateur. J'ai pas encore fini. Endividi a pa ka bwè kleren. Mwen sa l bwè kleren fè? Wi. J'ai pas encore fini. E. Sa w di m la? Vous êtes en train de devenir ridicule. Tout moun ap twouve w ridikil nan peyi a. W ap jestikile tout lajounen. Woy! Epi w pa pote anyen kòm solisyon nan peyi a. Vous dites qu'on est en train de trahir le pays. Mais vous avez fait quoi? Qu'est-ce que vous avez fait comme proposition? Est-ce que vous pensez, est-ce que vous pensez, est-ce que vous pensez, monsieur le sénateur, sénateur, taisez-vous et asseyez-vous. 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 Francky, chita. Sénateur bien-aimé, asseyez-vous.